Paralèlman, gen 4 lòt endividi ki jwenn arestasyon yo nan kad operasyon sa ke lapolis mennen nan zòn Lenbe, ki se César Fleury, 21 lane, André Joniel, 33 lane, Pierre Woodson, 18 lane, ak Saintil Doudeline, 28 lane. Endividi sa yo fè pati yon gang ki rele Lepolice ke PNH t ap chèche aktivman pou enplikasyon yo nan plizyè vòl ak zam komèt nan komin Lenbe. Fòk nou di tou, pa lontan, manm gang sa a te vòlè plis pase 1 milyon goud ak 8000 dola ameriken sou yon komèsan nan komin Lenbe. Selon enfòmasyon lapolis nan Lenbe dispoze, Morgan ensi koni se te dezyèm chèf gang ki rele Lepolice la. Nan depatman Sant, lapolis nan depatman sa a arete Germain Magnon ak James Fortuné ki se 2 evade prizon Penitansye Nasyonal swit ak atak gang ame yo te fè sou prizon an nan mwa mas 2024 ki sot pase la. Fòk nou fè remake Sen Germain Magnon te enplike nan dosye kagezon zam legliz episkopal la. Samdi ki te 28 septanm 2024 la, presizeman nan Gonayiv, nan kad yon operasyon lapolis mennen, gen James Prilly alyas John Billy ki mòtèlman blese nan echanj kout bal ak lapolis epi ki te akonpanye de plizyè lòt akolit li ki te gentan chape poul yo. N ap raple ke James Prilly te fè pati yon asosyasyon kriminèl alye gang Kokorat 100 Ras ki te enplike nan divès zak, tankou boule plizyè batiman enstitisyon piblik, pakè Gonayiv, lameri ak yon veyikil Lapolis Nasyonal Dayiti nan Gonayiv. Lapolis t ap chache James Prilly swit ak yon manda lajistis te emèt kont li. Aprè yon òdonans kabinè denstriksyon kriminèl premye enstans Gonayiv te sòti ki te voye endividi sa a al jije nan asiz kriminèl pou zak li te komèt yo. Nan depatman Sid peyi a, presizeman nan Sen Jan di Sid, lapolis pwosede ak arestasyon Germain Marcelin, ki se chèf gang ki rele Lame Ti Manchèt ki t ap opere nan lokalite ki rele Vilpi nan Sen Jan di Sid. Lapolis rive mete men tou sou chèf gang sa a, se gras ak kolaborasyon maryaj polis popilasyon an. Nan komin Gresye, plizyè inite, plizyè ajan nan inite delit ki se SWAT, ki anndan lapolis la, tabli baz yo nan Gresye depi kèk tan, epi mennen operasyon pou kapab trake ak mete anba kòd bandi ki anpeche manm nan popilasyon an fonksyone nan aktivite yo. Pandan operasyon ak entèvansyon polisyè yo k ap pouswiv nan komin Gresye, ajan SWAT yo kraze divès barikad ak pyèj malfra yo te mete pou te kapab anpeche lapolis pwogrese. Mete sou sa, vanyan polisye nou yo fè penetrasyon nan plizyè kay ke bandi yo te konn itilize kòm kachèt pou komèt zak kriminèl yo. Ajan lòd yo ki jwenn sipò sitwayen nan zòn Gresye nan kad maryaj polis popilasyon an ke direktè jeneral lapolis la te vin ansanm avèk li a, kòmanse bay bon jan rezilta epi kreye lespwa lakay moun Gresye. Nan jiridiksyon Dèlma, lapolis nan jiridiksyon Dèlma arete nan dat 19 septanm 2024 ki sot pase la a, Johnson Antoine nan zòn Gérald Bataille, endividi sa a se manm aktif gang kriminèl 400 Mawozo k ap opere nan Kwadèboukè. Nan jiridiksyon Taba, vandredi ki te 13 septanm 2024 la, Direksyon Santral Polis Jidisyè, DCPJ, atravè seksyon omisid, entèpele komisè prensipal Livenson Gauthier ki te responsab jiridiksyon Taba a. Yo arete tou enspektè prensipal Jean Claude Aimé, k ap travay tou nan menm jiridiksyon sa a nan komisarya Taba, ak 2 lòt sivil ki se Roberson Antoine ak Jean Rousler. 4 entèpelasyon sa yo fèt nan kad ankèt dcpj ap mennen swit ak egzekisyon sitwayen Hubert Colo, ki se yon sitwayen ki an menm tan te yon chofè taksi. Sèn krim nan te dewoule nan Taba 41.